Nan videyo sa la, nou pral wè diferans ki gen ant Arctique ansanm avèk Antarctique. Yo de a se rejyon glas yo ye. Yo opoze nan de pwent planèt tè a. Atik, Pòl Nò ki antoure pa oseyan. Atik antoure tou pa Amerik di Nò, Ewop, Azi. Pou Antarktik, li menm li se pòl sid, ki se yon gwo kontinan ki kouvri ak glas, ki antoure ak lamè sid. Atik, ankò, se yon lanmè ki fè glas ki gen tè alantou l. Antarktik li menm, se yon kontinan ki kouvri ak blòk glas pwès ki nenpòt 4,8 kilomèt. Bèt k ap viv nan Atik se ous polè, rena atik, balèn, fok, mòs, rèn. Pou bèt k ap viv nan Antarktik yo menm, se pengwen, fok tou, balèn tou, zwazo lanmè yo. Pa gen ous polè nan Antarktik li menm. Atik gen kèk moun k ap viv la. Antarktik pa gen moun k ap viv la. Sèlman syantifik ki konn al fè rechèch la. Atik fè frèt, men Antarktik pi mal. Ete yo konn rive konn 0 degre Celsius, pafwa yon ti kras pi wo. Antarktik e kote ki pi fè frèt sou tout planèt tè a. Pou ivè menm, li konn desann nan mwens 80 degre Celsius. Nou prale pou gwosè. Atik, apeprè 14 milyon kilomèt kare, pifò se lanmè. Antarktik, menm bagay la, 14 milyon kilomèt kare tè ansanm avèk glas pwès. Gouvènans. Arktik, peyi ki antoure l yo, tankou Kanada, Larisi, Etazini, Nòvèj, eksetera, e yo k ap jere l. Pou moun k ap jere Antarktik li menm, li pa gen gouvènman. Se pa yon trete ki rele Antarctic Treaty. Li pa gen okenn peyi k ap dirije l. Nan tèm kout, nou ka di Atik egal a lamè ki gen glas, ous polè, moun ap viv. Antarktik li menm se yon kontinan ki fè glas, ki gen pengwen, moun pa al rete la. Mèsi dèske w te gad videyo a. Randevou pou yon lòt jou. Bye.